fè plezi a pou pataj sa. Non pa m se Emmanuel Beauclair, mwen se otè liv sa a ki se Une entente nationale pour la justice sociale en Haïti. Yon antant nasyonal pou jistis sosyal an Ayiti. Alò, liv sa a, li vini, se apati dè obsèvasyon ke mwen kòmanse fè nan peyi a depi an 2017. Mwen konsakre tan m a dè obsèvasyon trè pouse o nivo politik, sosyal e ekonomik nan peyi a. Apati dè enfòmasyon ke mwen genyen, dè rechèch ke m fè, dè rankont ke m fè, eksetera, mwen fini pa reyalize ke nou poko rive konstwi yon peyi ki ale vè lideyal desalinyen, ki te gen yon eleman fondamantal ladan l ki se jistis sosyal. Jistis sosyal, se ke kanmenm nou te vle, oubyen zansèt nou yo te vle, sitou pè nasyon an te vle pou genyen yon meyè repatisyon de richès ki te genyen nan moman sa a, e an menm tan tou, li te vle pou tout Ayisyen gen an kèlke sòt yon relasyon ki trè enteresan antre yo. Donk, pa t gen okenn anbigwite antanke nasyon. Donk, nan konstitisyon 1805, pa egzanp, te ekri, te menm di ke tout Ayisyen sont des Noirs, etsetera, se yon repiblik nwa, etsetera. Se pou te kapab gen yon koezyon sosyal antre nou. E se yon bagay nou pèdi. Donk, nan travay sa ke m fè a, mwen vle nou repran direksyon pè nasyon an te trase pou nou. Donk, nou te pèdi direksyon an, nou vle ke yon repriz de direksyon. E kijan sa ka fèt daprè konpreyansyon pa m, daprè filozofi pa m, se rive gen yon antant. E lè m pale de antant la, se pa ke tout moun pral antann yo, men kanmenm, y a sa m te ka rele de moun ki nou ka konsidere dè zelit nan diferan sektè sa yo, keseswa politik, keseswa ekonomik, keseswa sosyal, ki kapab plane odesi de prejije ki egziste nan sosyete a. Odesi de lefèt ke se mwen ki gen plis kòb, se ou ki gen mwens kòb, se ou ki petèt nan klas mwayèn, eksetera. Fòk genyen de pèsonalite, fòk genyen de estrikti ki fòme, ki ka plane odesi de bagay sa yo, nan objektif pou nou kapab bati jistis sosyal. Jistis sosyal la, youn nan eleman fondamantal kòm baz, se rive an kèlke sòt, d'une manière progressive, bay, sur le plan éducatif, chak Ayisyen posibilite pou yo gen egalite de chans. Donk, keseswa moun nan Benè, keseswa l Kòtdefè, keseswa li Ans Wouj, keseswa l Petyonvil, keseswa l Pòtoprens, sistèm edikatif la dwe fèt nan yon nivo pou n kapab tout Ayisyen jwenn yon meyè kalite edikasyon. E non sèlman yon meyè kalite, men yon edikasyon ki teni kont de bezwen li yo, ki teni kont de sa m te ka rele kilti nou, ki teni kont de orijinalite nou, didantite nou, ki pou rann ke ansanm nou konstwi yon nasyon ki genyen de eleman komen ki pèmèt ke nasyon an rete soude, e ki pèmèt ke a chak fwa nou rive devan de defi, pa egzanp de defi ekonomik, ke nou tout ka gen solidarite pou nou releve defi ke lavi a natirèlman mete devan nou. Èske w panse yon peyi tankou Ayiti, kòm ou ekri antant nasyonal pou yon jistis sosyal, èske w panse peyi Dayiti ap gen yon antant, sitou nan aparèy jistis lan, ki deprave, ki dekonsantre, ki pa, èske w panse ap gen yon jistis sosyal nan peyi Dayiti? Bon, se paske m panse l. Se paske m panse l, non sèlman m panse l, se paske m kwè l, non sèlman m kwè l, se paske m prè pou m enplike m nan sa ki fè m soti liv la. Sa fè nan liv la, m di, une entente nationale pour la justice sociale en Haïti, yon antant nasyonal pou jistis sosyal an Ayiti, men m di, il faut qu'il y ait cinq changements de paradigme. Donk, fòk gon yon chanjman de direksyon nan plizyè domèn. Bon, fòk gen de mit pou nou kase, les mythes liés à la question de classe, de, comment on appelle ça, des ethnologiques, question couleur peau, etc. Se de mit pou nou bani nan sosyete a, ki pou pèmèt ke nou gen de pwen komen ki bokou pli enteresan, ki enpòtan ke jan de mit sa yo ki divize sosyete a depi kèlke tan, ki pou pèmèt ke nou rive plane odesi de yo pou nou bati antant sa. Donk, nan liv sa a, mwen devlope 5 chanjman de paradigm. Yon chanjman de paradigm ki pale de de deklas, se yon fè natirèl nan tout peyi di mond. Ap toujou gen de klas, ap gen, gade men nou yo, dwèt nou yo pa menm longè, ap toujou gen de diferans an tèm de moun ki gen plis mwayen sou le plan ekonomik oubyen finansye, moun ki gen mwayen ki antre moun ki gen mwens mwayen an e moun ki gen plis mwayen an. Donk, li evidan, fòk nou gen antre klas yo yon sòt dantant ki pou pèmèt ke tout moun kapab gen yon minimòm vital. Pa egzanp, kesyon les besoins de base, nourriture, la santé, edikasyon, e lwazi, e itilizasyon pa egzanp de nos routes, la communication, etc. Nou dwe antann nou pou nou konnen ke tout moun dwe gen aksè a sa yo, ke se swa ou te pi rich, ou te mwen rich, ou dwe gen aksè a sa yo. Donk, se nan premye chanjman de paradigm sa ke mwen. E lòt chanjman de paradigm, se sa mwen pale, pase de ce système judiciaire faible à un système judiciaire beaucoup plus fort. Paske pa gen nasyon san jistis. Pa gen nasyon san jistis. Donk, fòk nou bati yon sistèm jidisyè ki vrèman gon vwal, ki vrèman bouche zye li, ki pap bezwen gade wotè, richès ou, kantite kòb ou genyen pou bay jistis, men ki pou, an kèlke sòt, bay jistis a moun ki merite jistis e kondane moun ki merite kondane. Se 5 chanjman de paradigm sa yo ke m devlope, m pale de 2, yon moun kapab toujou rekeyi liv la. Si w gon dènye mesaj pou pataje avèk moun ki nan jistis lan, se kisa l ye? Bon, dènye mesaj mwen se, nan tout sektè nan peyi a, gen yon fèb klas. Pa gen manti nan sa, gen bon Ayisyen, gen Ayisyen konpetan, gen Ayisyen ki gen bon kè. Donk, lide kòm mesaj se rive nou menm kreye plis pèmeyabilite, eseye pale plis antre nou kòm Ayisyen pou nou menm fòs pozitif la nou kapab fè yon konplo pozitif pou nou kapab pote yon chanjman nan peyi a. Donk, antant lan, li dwe fèt antre nou pou nou kapab pote yon chanjman. Donk, lide se pran konsyans pou nou youn rejwenn lòt, nou menm ki gen de bòn zide, de bòn konpòteman e bòn atitid, pou nou kapab enfliyanse sibkonsyans la majorite ki pwobableman nan sitiyasyon de difikilte. Se sa lide. Mèsi byen. Deglo. Bonswa. Bonswa. Bonswa, mesye Deglo. Jodi a ou nan ekspozisyon de liv. M wè ou gon liv ki make la lwa 10 20 20 20 40 10. Ban nou ak ki eksplikasyon de liv sa. Bonswa, m ap salye tout moun k ap gade nou, e tout moun ki pral gade nou. Non pa m se Nesly Beauvil, mwen se otè liv DICLO. DICLO se yon akwonim ki vle di dim, epany, envestisman, konsomasyon epi lwazi. Se la lwa de 10, 20, 20, 40, 10 ki repoze sou sa nou rele 10 pousan pou dim, 20 pousan pou epany, 20 pousan pou envestisman, 40 pousan pou konsomasyon e 10 pousan pou lwazi. Ok. A ki santiman ou menm etanke yon otè ki, nou pa pale de katolik, pwotestan, bagay, a ki santiman ou menm ou ekri yon tèl liv konsa? Yon santiman pou nou menm k ap viv, pou nou konn kòman pou nou repati revni nou. Lè kòb la vin nan men nou, pou nou konn kòman pou nou repati l, ki pral pèmèt nou pa rantre nan dèt, ki pral pèmèt nou gen yon lòt elan finansye k ap bon pou lavi nou. Se santiman, se pa rapò avèk les embouteillages financiers de la vie ke m arive akouche liv sa ki se Deyi. Gen anpil legliz m konn remake lè yo fè dim, yo ranmase dim, yo di dim nan se pou lè pastè, ofrand lan se, èske ou menm ou antre nan lojik? E si n ap pale de dim, nou pa pale de relijyon, nou pa pale nan tèm de relijyon, n ap pale nan tèm de relasyon ou menm ak Bondye. Èske Bondye konn rete souf ou? Èske Bondye konn di ou p ap respire? Men non. Si Bondye se premis lavi w, premye kòb ou fè a, li ta sipoze ou retire 10 pousan kòm premis, pou pi piti. E Dim nan ki sa l fè? Ki sa li la pou fè? Li la pou l administre legliz, li la pou ede yon moun ki nan bezwen, li la tou, paske se yon kòb ou destine pou Dye, men Dye pa bezwen kòb sa. Bondye pa bezwen lajan, men Bondye bezwen moun, gen moun ki gen bezwen kòb sa. Ou konprann? Si yon moun ap ansenye w, l ap fòme w, nòmalman, pa jenewozite oubyen pa rekonesans, ou ta sipoze alwe yon bagay avè l, ba l yon mwayen pou l viv. Paske si l ap pran swen nanm ou, si l ap ba w kòman pou w viv, ou ta sipoze. Se vre yo di se pou pastè, men l ka pou pastè, l ka pou nenpòt moun ki nan legliz la. Paske se yon bagay ki la pou byennèt. E Bondye di, Éprouve-moi en cela, e w ap wè si l p ap ouvri echanj syèl la. Si w gen yon mesaj w ap bay, se ki mesaj li ye? Mesaj la se ke Liv la gen yon dezyèm pati ladan l ki se siksè, se solidarité à l'union chrétienne de crédit et d'épargne sociale ki pèmèt n ap met tèt nou ansanm. Si nou met tèt nou ansanm, gen yon pakèt bagay nou ka fè. Nan legliz primitiv, pa t gen endijan nan legliz la. E si nou met tèt nou ansanm, kèlkeswa nan sektè nou ye, depi nou met tèt nou ansanm, pa gen anyen ki ka detwone nou paske nou dakò pou nou met tèt nou ansanm. Mèsi. Bonjou madam Nancy, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. Bon, ak ki santiman jodi an ou ekri yon tèl liv, Le dernier cri silencieux? Bonsoir, merci. En fait, se pa yon nouvo liv, se ekri an 2022. A lepòk, se te plis kolè ki t ap anime m. Men bi an, se te pale pou moun ki pa kapab yo, sètadi fè pase yon mesaj pou moun k ap soufri, ki pa kapab fè pase vwa yo. Donk, se te le but. Dayè, se poukwa le titre, Le dernier cri silencieux, se kòmsi w rive nan bout ou, ou pa kapab ankò. W ap soufri, kòmsi emosyon yo kòmsi twòp pou ou, epi ou anvi eklate. Mentnan, ou fè pase le kri, men malgre sa, vwa pa soti, swa vwa w pa soti, kòmsi ou pa kapab fè pase mesaj lan, oubyen moun otou de ou pa ase pèspikas pou wè ke w nan soufrans. Donk, se te le but, lè m te ekri l, pou fè pase un message pou ces gens-là, pou moun sa yo ki bezwen yon moun ki pou pale pou yo, yon vwa pou yo. Donk, se yon recueil de nouvelles ki genyen apeprè 24 ou 26, je me souviens même plus, tèks ladan l, ki mete an sitiyasyon plizyè pèsonaj diferan. E daprè entèvansyon, ki enstitisyon oubyen ki patisipasyon pa w pa rapò avèk medam yo k ap plenyen anpil de sosyete an pa rapò avèk maltretans ke yo menm yo fè sou yo, ou menm etanke fanm, ou ekri Cri silencieux, kòman ou wè medam yo? Bien que le livre n'est pas seulement pour les femmes, fòk mwen di sa, e se plis pou moun kòmsi ki gen yon pwoblèm, ki ap travèse yo, ok, e ou jis pa ka fè l pase. Men moi-même, je dirais que normalement, je suis non pour la violence. Que ce soit contre les femmes, contre les hommes, contre les enfants, non. Men pa kont, nou renmen konsidere medam yo kòm le fragile, le faible, epi nou bliye ke yo se imen, ke yo gen pwòp volonte pa yo, ke yo gen emosyon e santiman, ke yo gen de twomatis ke sa pral kite pou yo, e ke nou sipoze tande vwa yo, tande pawòl yo. Donk, bon, se sa. Si w gen yon mesaj pou voye avèk medam yo ki pral swiv reyaksyon sa, se ki mesaj ki pral ye? Ne vous taisez pas. Lè ou gen yon pwoblèm, chèche moun bò kote w, fè pase mesaj la. Pa kenbe l pou ou, pou jiskaske w toufe. Ok? Pa kenbe pwoblèm ou pou ou jiskaske strès fini avè w, answit se kadav ou pral jwenn. Il faut dire quand ça ne va pas. Et quand tu ne peux pas le dire, ou fè konnen l otreman, oubyen ou chèche yon fason pou lese w ale. Donk, se sa mon message. Vous n'êtes pas seul. Gen moun ki wè nou, gen moun k ap viv menm sitiyasyon avèk nou. Nou pa bezwen pè pale, nou pa bezwen pè eksprime nou. Fanmi, zanmi, nou gen moun avèk nou. Mèsi. Dakò. Se Albertini F. Désiré, a ki santiman, a ki santiman ou menm ou ekri yon liv ki titre Conduite à tenir face aux accidents de la cour des réactions à l'ordre d'activité? A ki santiman ou menm ou ekri yon tèl liv konsa? Inisyativ. Donk, inisyativ lan li soti pa rapò a yon santiman de pataj, partage de connaissance, partage de savoir. Ok, donk, jan ou ka wè l la, nan ki objektif, se pou nou ka sekirize aktivite timoun nou yo avèk jèn spòtif nou yo. Donk, se bi liv lan sa. Donk, lè m t ap ekri liv lan, se ak sa m t ap panse. E, donk, etan medsen, ok, medsen òtopedis e spòtif tou, donk, sa vle di ke pa rapò avèk eksperyans pwofesyonèl mwen, ke se swa nan medsin, nan egzèsis medsin, ou dimwens pandan ke m ap fè spò. Donk sa rive ase souvan ke m jwenn ka sa yo. Ok, m jwenn timoun, ok, ki vini avèk des blessures, des fractures pa rapò avèk yon aksidan, ok, ki rive pandan y ap jwe nan kou de rekreyasyon, nan lekòl yo, swa ou dimwens pandan yo lakay yo oubyen bò lakay yo. Ok, nou jwenn tou des sportifs, des coéquipiers, ok, des athlètes tankou m ki prezante sètèn fwa des blessures. Ok, donk se nan optik sa, ok, se pa rapò avèk tout obsèvasyon sa ke ide liv lan vini. Li vini nan yon sans pou vilgarize. Vilgarize, men de manyè syantifik. Ok, donk tout done sa yo pou fè an sòt ke, ke se swa moun nan, li pa bezwen yon pwofesyonèl medikal pou li an mezi pou li pwokire premye swen a nenpòt moun, ke se swa yon timoun, ke se swa yon jèn k ap fè spò, ok, ki ta gen yon aksidan ki rive li. Donk, liv sa ap pèmèt ke se swa moun lan kapab pwokire l premye swen san ke l pa fè tèt cho, epi tou pou li konnen ke a kèl moman ke e ka depase li, pou li ka fè le nesesè, a savwa transfere li ou dimwens konseye li pou li ale nan yon sant ospitalye pou li wè yon pwofesyonèl medikal. Ok, ki ministè, tankou ministè de la sante, èske ministè sante, ministè spò, ou jwenn apui avèk moun sa yo pou... Bon, non. Se yon pwojè pèsonèl li ye. Donk, pou le moman, se apèn pibliye. Ok, donk se yon pwojè pèsonèl, men pou le moman pa ko vrèman gen apui bò kote minis espò e edikasyon, men nou espere, ok, pa rapò avèk enpòtans ke liv la pral genyen, nou espere ke y ap rejwenn nou nan wout. Ok, etanke doktè, Jesmy nan konpetisyon pou spò an Chili, premye ayisyen, e seleksyon nasyonal la genyen pou atenn premye match yo, èske ou menm pa rapò avèk yon doktè nan domèn sa a, ki apui pa w pa rapò avèk jèn spòtif sa yo? E bon, jan m di w lan, liv sa li pa fòseman fèt pou yon pwofesyonèl medikal. Jan m di w lan, se nenpòt moun ki pa oblije pwofesyonèl medikal. Men jan w di l lan, a se nivo, tankou jan w di an, Jesmy ki pral reprezante Ayiti aletranje. Donk, a se nivo, m panse ke dwe toujou genyen de medsen, de medsen spòtif sou plas, si tout fwa ta gen yon ensidan ki pase, ok, m pa konnen, ke se swa pandan antrenman ou di mwens pandan konpetisyon an menm, m panse a se nivo, a se nivo kote Ayiti prale dan yon konpetisyon entènasyonal, donk m panse plizoumwen gon standa ki dwe respekte, a savwa gen de medsen, de fizyoterapet sou plas, si tout fwa ta gon ensidan konsa, pou yo ka fè e pou yo ka bay premye swen. Si tout fwa yo ta fè apèl avè w ou menm etanke medsen? Bon, se t ap on plezi. Ok, se t ap on plezi premyèman e paske w ap ede, n ap ede jèn, n ap ede jèn spòtif. Ok, sa ap on plezi pou mwen paske m ap egzèse pwofesyon mwen e n ap ede jèn spòtif e n ap ede Ayiti. Donk, si toutfwa yo ta fè apèl ak mwen, donk se ap yon plezi pou mwen aksepte epi akonpanye yo. Si w gen yon mesaj pou w voye bay jèn ki nan spò yo, se ki mesaj li? E bon, mesaj lan senp, e spò an nou konnen l jwe yon gwo wòl deja, e lakay spòtif, lakay moun an jeneral, ok, donk li gen yon wòl sosyal, ok, kote ke li pèmèt ou devlope de konpetans, ok, li pèmèt ou rankontre diferan moun tou, epi li pèmèt, sa k pi enpòtan, li pèmèt epanouisman. Donk, mesaj lan se kisa? Se ke jèn yo, olye de tounen vè dot domèn ki sanse pa itil yo anyen, se tounen vè le spò. E liv sa, ki objektif li? Se objektif pou nou sekirize aktivite jèn yo, aktivite spòtif yo, e sekirize aktivite timoun yo tou. Donk, jèn yo, fè spò, paske spò a bon alafwa pou sante fizik e sante mantal. Mèsi. Bonswa, ou sou Royal Promo Plus Multimédia. E prezante nou pwojè e Kòrèk Pro. Bon, Kòrèk Pro se yon edisyon ki reyini yon pakèt ekriven ki gen plis ke 90 tit ki konpoze de, jan m te di l la, yon pakèt ekriven. E jodi a, mwen menm, m se fè pati de la famille de Kòrèk Pro kòm ekriven e ki gen liv li Kokota de Pale. Ok. E se yon liv m ankouraje chak grenn moun li paske e m raple yo kote yo sòti, ki se orijin yo, ki se koko manman yo. E m itilize tèm sa a, se jis pou m ka fè yon pakèt mesaj pase. 1, pou m moutre yo premyeman orijin yo, pou m moutre yo ke e sispann viv a ipokrizi. Paske gen anpil bagay ki ta dwe di ki pa janm di. Gen anpil bagay ki ta dwe fèt ki pa janm fèt. Se poutèt sa, mwen oze poze yon bagay m konnen ke ki pa gen lapawòl e m swete ke e atravè refleksyon, atravè moun k ap li yo, y ap jwenn repons lan, e ki se yon kesyon e ki gen yon pakèt fondman. Kote m jije nesesè ke fòk Koko ta pran lapawòl. Koko ta dwe pale. Se tit liv lan oubyen se yon refleksyon ki soti konsa? Non, se tit liv la, men lè w pale de liv, ou pale de enspirasyon. Sètadi ke m vini avèk tit la, se jis pou m ka kesyone limanite e pou m ka enfòme lektè yo tou orijin yo ki se koko manman yo. Si w gen yon mesaj pou w fè pase avèk jèn yo, se ki mesaj li? Mesaj m toujou ap fè pase, se ke m ankouraje jenerasyon aktyèl la pou yo li. Paske konesans pa sòti ni anba dlo ni anlè, konesans sòti nan liv. E pèsòn moun pa ka di li konn li san l pa jwenn yon ansanm de moun ki anseye l, sa n ap rele pwofesè yo, e pou yo pa preskri yo liv. E yo menm tou yo dwe dote tèt yo, yo dwe bay tèt yo misyon pou y al achte liv. E m twouve ke atravè tout liv w ap gade yo la, tout gen yon mesaj ladan yo. E toutotan ou li yon liv ki la, se chak fwa w kenbe liv la nan men w, se genyen w genyen konvèsasyon avèk ekriven an. E genyen kenbe liv Koko ta dwe pale a nan men w, se ou gen yon konvèsasyon endirèkteman ansanm avè m. Sètadi ke mwen kesyone, mwen fè poze dè refleksyon, ou menm, pandan w ap li a, w ap reponn kesyon epi w ap kesyone tou. Sètadi ke se yon ansanm de konvèsasyon e travay yo, se sa travay yo ye, se sa, se misyon edisyon Kouwè Se pèmèt, piske chak grenn ekriven p ap ka chita a chak grenn moun, a chak grenn lektè, li menm, li pran responsablite pou l sòti liv ekriven yo, pou l materyalize pwojè ekriven yo, enspirasyon ekriven yo, epi pou chak grenn moun jwenn refleksyon ekriven y ap li a lakay yo. Mèsi. Ewald Pierre, bonswa, ou sou antèn Royal Promo Plus Multimédia. Bonswa. Se yon plezi pou nou ansanm. A ki santiman, a ki ide ou menm ou ekri yon tit liv ki se La prière une constante? Mèsi pou kesyon an. La prière une constante se yon liv ki prezante la doctrine de la prière. Lapriyè se yon trait d'union entre l'homme, kretyen ou pa. Gen moun ka panse moun ki pa konvèti pa priye. Li priye. Sa ka rive li pa priye Dye, men li priye. Se pou nou montre ke doktrin sa enpòtan, kisa lapriyè ye, kisa lapriyè pa ye, pou kisa nou dwe priye, ki avantaj, ki obstak nou ka jwenn. Sètadi, se yon dokiman ki prezante pou lè kretyen e pou lè non kretyen. An gwo, se sa lapriyè une constante. Lè w pale de kretyen e non kretyen, sa vle di kisa? Bon, nan tèm an Ayiti, depi w di payen, nou ap pi konprann, non kretyen, men se sa m vle pale. Yon moun ki poko aksepte Kris, li priye. Yon moun ki aksepte Kris, li priye. Ok. Men si ou gon mesaj pou fè pase avèk moun ki pral viv de evènman sa, se ki? E kit ou kretyen, kit ou pa kretyen w ap priye, poukisa nou pa priye Bondye? Se li ki ka fè tout bagay pou nou. Ann priye Bondye. Se mesaj la. Mèsi. Ou se? Pastè Ewald Pierre. Dakò.